Youn nan kesyon ke anpil nan nou ap poze m, se konbyen moun ke y ap pran nan chak opsyon. Nan dat ki ap 29 septanm 2026 lan, se youn nan dat ki ap pi enpòtan nan pwosesis inivèsite UNILA, pli presizeman PSI 2027. Tout moun konnen ke se nan dat sa menm ke lis final klasifikasyon an li menm li ap pibliye. Se nan dat sa ke ou pral konnen si tout bon ou arive seleksyone. Sou kont sa ke w ap gade videyo sa, youn nan bagay ke n ap di w, abòne ansanm avèk li yon fason pou pa rate okenn videyo ke n ap pibliye egzakteman nan kominote Fetus. Pe enpòt peyi ki te patisipe nan PSI 2027 la, An total, y ap pran 480 moun. Se pa 480 Ayisyen non, 480 postilan ki ap seleksyone nan PSI 2027 la. Pou m reponn ansanm avèk kesyon sa a, gen 3 opsyon ki fè ladiferans nan tout 29 opsyon ki te disponib pou yon moun te kapab fè enskripsyon pa l la. Nan tout opsyon ki genyen yo, apa de 3 opsyon sa yo, y ap pran anviwon 17 moun. 17 moun sa a, ou gentan konnen ladann ap gen moun ki nan demand sosyal e ap gen moun tou ki nan demand jeneral. Sa vle di tout plas la p ap pou moun ki nan demand sosyal, ni tout plas la p ap pou moun ki nan demand jeneral. 3 opsyon ki fè diferans lan nan 29 moun sa yo. Premyè a se medsin. Medsin nan, y ap pran egzakteman 22 moun. E nan 22 moun sa, y ap pran yon pati nan demand sosyal e yon pati nan demand jeneral. E kritè ke yo pral baze pou yo pran 22 moun sa yo, se pa rapò avèk nòt de baz. Ou konnen nòt de baz pou medsin nan, se biyoloji, chimi, matematik. Dezyèm opsyon an se achitekti. Achitekti la li menm, y ap pran sèlman 9 grenn moun ladan l. Tout moun konnen nòt de baz ke yo pral analize pou seleksyon an fèt nan achitekti, se istwa avèk matematik. Dènye a li menm se mizik. Mizik lan li menm y ap pran 7 grenn moun. 7 grenn moun sa a, nou konnen gen demand sosyal ladan l e gen demand jeneral ladan l. E nou konnen nòt de baz ke yo pral analize pou mizik lan, pou yo fè seleksyon an, se espanyòl, istwa, sosyoloji, mizik, epi ar. Alò, si toutfwa ke ou te byen fè chwa opsyon ke ou te chwazi an pa rapò avèk nòt de baz ou, ou gen anpil posiblite pou kapab pami moun ki ap arive seleksyone yo. Men nou konnen se meyè yo k ap toujou pi devan.